bonswa tout moun. Sa depan a lè w pral gad videyo a, nou sou chanèl Variété 509. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou nou ki se kesyon ak repons oze. San pli tarde, nou pral kòmanse avèk kesyon yo. Ok. Kesyon m pou ou jodi a, si yo kenbe manman w yo di w si pou pa touye l fòk ou touye papa w, kisa w ap fè? Depi anlè m t ap elimine papa a. Ok. Ok, kesyon m pou ou, ki pi gwo regrè ou gen nan vi w? Pi gwo regrè m gen nan vi m, se paske yon lè yo te bay fè yon devwa, men se te devwa yo t ap korije pou egzamen. Epi, mwen pran kaye demwazèl la, m sere l. Yo voye l al fè yon semèn lakay li e yo pini l pou sa. Ou mechan. E nan ki matyè ou pi fò lekòl? Syans sosyal. Ok. Ok. E ban m 3. Èske ou kwè osi, ou kwè nan aparans? Non, paske le plus souvent aparans twonpe. Ok. Pou ki rezon ou pa renmen benyen fasil? M benyen, m benyen men depi l fè frèt m pa benyen fasil. Men m benyen, m benyen kanmenm men depi w tande l fè frèt la, m ap benyen wi men. Ok. E ou, e ou, e ou kounya. Ok. Ok. Si yo kidnape mennaj ou, yo mande w pou yo pa tiye l, fòk, kòmsi, fòk moun ki kidnape l la kouche avè w, èske ou t ap asepte kouche ak moun ki kidnape mennaj ou a pou yo relache l? Wi, m t ap kouche avè l. Non, m pa t ap kouche avè l. Poukisa wi ou pa t ap kouche avè l, poukisa non ou pa t ap kouche avè l? Wi, m t ap kouche avè l paske m vle sove lavi mennaj mwen. Non, m pa t ap kouche avè l paske gason engra. Lè moun nan, lè w fin lage moun nan, premye moun ki pral joure w bouzen se gason sa w fin lage a. Ou konprann? Sa vle di mwen menm, wi m ap fè l, men non m p ap fè l. Sa pral depan pou ki moun nan. Sa pral depan. Ok. Si yo ta ba w yon zam, yo di w pou tiye 3 non moun sa yo m pral ba w la. Pou tiye yo, pou tiye yo. Kiyès w ap tiye nan 3 sa yo? Yon sè w, mennaj ou, ak ti fiyèl ou a. Ti fiyèl pa m nan. 1, sè m nan m pa t ap tiye l paske 2, mennaj mwen, non m p ap tiye l, m p ap tiye l. 3, ti fiyèl mwen an, se bagay nou menm bezwen mete l ladan menm si m p ap pot krim. M t ap tiye tèt mwen m fini. Men non, yo pa mande w pou tiye tèt ou. Non, m pa ka chwazi, m t ap tiye tèt mwen m fini. Paske nan 3 moun sa yo, li enposib pou m tiye yo. Enposib. Kesyon m pou ou jodi a, ki 3 bagay ou renmen nan mennaj ou? Lakay mennaj ou. Ki 3 bagay m renmen lakay mennaj mwen? Kalite l ak defo l. Sajès li. Ok, kidonk se 3 bagay sa yo ou renmen lakay mennaj ou. Konbyen lekòl ou pase? M pase 3 lekòl. Kesyon, ban m 2 atis ou renmen nan mòd sinema an Ayiti. François Fednaelle, Christelle Etienne. Ti jijim anpil wi. Ban mwen, ok, m ap poze w yon kesyon. Nan 3 atis sa yo, 3 medam sa yo, yo ba ou Rutshelle, yo ba ou Blondedy, yo ba ou Florence. Nan 3 medam sa yo, kiyès w ap chwazi kòm atis prefere w? Ban m Rutshelle. M renmen l. Li pa fè kòmsi, li pa fè kòmsi bagay lèd medam yo ap fè. Ok. Ok, kesyon m pou ou jodi a se ke, ban m, ki klas w ap fè? E pa ki klas w ap fè nan? Yes, ki klas w ap fè? Ki klas m ap fè? Lekòl fèmen sou mwen. Ou sispèk lekòl fèmen sou ou. Kidonk, of course. Lekòl fèmen sou li. Sa vle di ane a m t ap fin al lekòl la. Nou konprann? M t ap fin al lekòl la, lekòl fèmen sou mwen. Gwo bagay. Lekòl la, bagay yo frajil, wi deja. Bay 3 rezon ki fè w renmen mennaj ou. Gen twòp rezon, gen twòp rezon. Li ban m twòp rezon pou m renmen l. Kidonk, M pa gen, si m ta pran pou m bay, m p ap gen ase tan pou m bay, kidonk gen twòp rezon ki koz m renmen l. 8 fwa 7. 8 fwa 7. Serye tou, 56. Di sa fò pou tout moun tande, 8 fwa 7. 56. Ok. Wi. Ou la? Ok, pa konn tab la, wi. Ban mwen 30 pa 40. 30 pa 40? Ban mwen, ou pran 4 la, 7 la, se 12 plus 0, 1200. 1200. Ok timoun, se la nou mete fen avèk ti videyo sa. M espere ou kontan. Pa bliye timoun, monte sou chanèl Variété 509 la, abòne timoun, abòne. Pa bliye nou sou chanèl ki pi hot nan moman an. Li genyen yon feyton timoun ki rele La Vengeance de Shama. Oh la la, se yon feyton ekstraòdinè. But timoun, m swete nou lave men nou, mare labèk. Mèsi.